Byenvini yon lòt fwa ankò sou chèn Fèm Kou Dayiti a. Bon, jodi a m pote yon videyo pou nou kote ke m pral pale nou de 10 kalite fi nou sipoze evite si toutfwa nou ta vle antame yon relasyon serye. Pou 10 moun sa yo, omwen si w ta jwenn omwen 6 kalite nan moun sa, ou ta sipoze fè bak menn. Ou konprann mwen non? Kidonk rete branche, ou pral wè byen rapid m pral pale nou de 10 kalite moun. Bon mesi, premye tip de fi m t ap fòteman konseye nou pou nou evite, se yon fi ki renmen ale kay ougan menn, yon fi ki pran sa kòm pratik menn. Kidonk menn, nou konnen sa fè pati de kilti nou, bagay ale kay ougan menn. Bon, kidonk moun nan gen dwa malad, li fè yon tretman kay ougan tou sa menn, men nan yon sans menn, si moun nan pran l kòm pratik menn, moun nan gon ti tèt fè mal, moun nan al kay ougan menn, moun nan toujou ale kay ougan nan yon sans menn, li kwè nan bagay sa yo oubyen fanmi l nan yon sans kikonk menn, ou wè moun sa se moun ki pwòch avèk bagay lwa sa yo menn, evite yon fi konsa mesye. Fi sa pi devan menn ka pyèj pou nou menn, paske menn shit, ougan pafwa ougan fè l fè bagay li pa konnen menn, yon bagay li ale kont de li menm menn, ou konprann mwen, paske l kwè nan ougan frè. Kidonk menn, epi tou moun sa tou, moun sa tou menn, li gen dwa fè bagay mistik yo tou menn, pou li gen yon nan vi l tou menn, pou li kenbe w, pou li mare w menn, ou konprann mwen non. Kidonk menn, yon fi ou konnen ki abitye, ki fè pratik al plede al kay ougan menn, ta sitou evite moun sa, si toutfwa ou ta vle fè yon relasyon dirab avè l menn, si toutfwa ou ta vle ale pi lwen avè l menn, yonn nan tip de moun sa yo mwen, m t ap konseye pou evite yo bro. Dezyèm tip de fi m t ap konseye nou evite mesye, se yon fi ki plen zanmi li bitch menn, ki plen zanmi l slut, ki plen zanmi l bouzen, bon an vrè kreyòl la. Yon fi ki plen zanmi l shit. Ou wè ki nan game sa yo menn, kidonk menn yon moun konsa menn ou pa sipoze mete konfyans ou nan li menn, pa e zanmi yo ap enfliye l kanmenm frè, ou konprann mwen non, paske lè w ap koze yon fi menn, tou ou mèt kwè ou fin ba l tout pawòl ki gen ki egziste yo menn, dènye dènye repons lan se zanmi l yo li ye menn, ou konprann mwen, tout sa zanmi l yo di l fè l ap fè l menn, si zanmi l yo di w nan sans, men si zanmi l yo di w pa chwazi w, li p ap chwazi w menn, ou konprann mwen non, kidonk menn yon fi ou wè ki gen anpil zanmi l bouzen menn, evite fi sa bro, paske menn zanmi l yo ap enfliyanse sou li, ou konprann mwen non, kidonk menn jere sa mesye. Twazyèm tip de fi mesye, se yon fi ki konsome dwòg ou di mwens alkòl menn. Bon kidonk menn shit. Eske wè lap glamou nan sans menn pou gen yon mennaj ou nan sans pou wè mennaj ou santi kleren oubyen pou l santi bon kèlkonk m pa konnen kèlkonk vye dwòg menn li pa bon menn epi tou moun sa shit moun sa depi w wè li pratike bagay sa yo se ke son moun ki te nan de vye vi deja menn ou konprann mwen non son moun ki konn abitye ap mache nan klèb menn ou konprann mwen non ki konn abitye shit. Nan moman men m ta swete nou m ta swete nou evite moun sa yo men depi w wè yon fi yon sans fi wè fi a plede nan fimen chwiz li nan fimen bòz men nan fè tousi nan fè kokayin men nan mwen mwen anpil kleren men li ta ankò mye men si w te evite fanm si w te evite fanm sa ou pa t fè yon relasyon dirab avè l bon kidonk si se yon relasyon a kout tèm bon ou ka bèdè ou anpil m konnen anpil nan nou renmen mòd de moun sa yo men kidonk. M mete nou an gad mesye, yon moun, yon fi ki abitye bwè, ki abitye fimen bòz anpil menn, ki anpil, ki bwè kleren anpil menn, li t ap ankò mye si w te evite l depi alabaz menn. Katriyèm tip de fi mesye m t ap konseye nou evite mesye, se yon fi ki gen pèseng avèk tatouaj menn, ki gen anpil, e pa sèlman ki gen yon grenn de twa non, ki gen anpil pèseng, anpil tatouaj menn, sèke menn se yon fi menn ki le pli souvan w ap fasil wè moun sa li veki anpil bagay nan vi l menn, e chak tatouaj yo se yon bagay li veki menn, ou konprann mwen non, moun sa p ap janm ka fasil fin konnen tout istwa de li menn, tout vrè life li frè nan sans menn, w ap wè moun sa tou nan sans menn l ap toujou di w pa jije l sou aparans li nan sans menn, yo menn, ou konprann mwen non, kidonk menn moun sa yo pa fasil bon menn. Senkyèm tip de fi pou n evite mesye yo, sa trè enpòtan menn, yon fi wè ki toujou aktif sou rezo sosyo menn, yo, yon fi menn ou pa menm wè ki ka lage telefòn li menm pou yon 10 minit menn, shit, mesye se de medam sa fò n evite yo menn. Imajine w menn dans le futur ou vin arive gon fwaye avèk moun sa menn ou arive gon bebe moun sa menn lap deskridad ou bebe a menn ou konprann mwen non bebe a gen dwa la bebe a bezwen chanje daypè sou li menn e moun sa ap se fokis sou telefòn li e moun sa yo tou lèm di w moun sa yo nan sans menn moun sa yo atache a rezo sosyo anpil la menn kidonk menn wap wè le pli souvan moun sa yo renmen poste foto anpil e le pli souvan foto sexy videyo sexy kote yap danse menn souke as yo menn ou konprann mwen non. Moun sa yo toujou ap chat avèk plizyè gason menn. Ou konprann mwen non. man, atravè lemonn, toujou ap chat avè w. Kidonk, moun sa fò n evite yo, man. Pa, depi w wè moun nan twò aktif, man, sou rezo sosyo, moun nan e pa travay l ap travay an liy. Kidonk, mesye, n sipoze mete granmoun sou nou, mesye, pou n evite de moun sa yo. Paske lè w wè l sou rezo sosyo a, mesye, e a validasyon l ap chèche, man. Kidonk, man, yon fi ki wè ki aktif sou rezo sosyo, moun nan Instagram, li toujou online, man. Wi, Facebook, the same shit, man. Moun sa toujou online, epi WhatsApp ankò, man. Yo, m t ap konseye nou, mesye, pito nou evite fanm sa, man, pou pi devan, pou si n ap fè relasyon dirab avè l, ou pa ba nou tèt fè mal, man. Sizyèm tip de fi pou n evite, mesye, se yon fi ki sou moun, man. A di, man, yon fi ki le kontrè de yon fi ki rezève, yon fi ki timid, man. Yon fi ki sou moun, mesye, n sipoze evite l paske n ap toujou nan pwoblèm avè l, man. Kidonk, man, fi sou moun, l ap toujou plen zanmi fi, e ou menm zanmi pa w menm, tankou ou menm ki blòdè ki gen zanmi pa w, nan sans, l ap toujou vle nan kòlèt nèg sa yo tou, man, ou konprann mwen, non? Kidonk, man, m ta swete nou evite yon de moun sa, paske yo sou moun anpil, frè. Ou gen dwa al nan pwogram a moun nan, men byen rapid, ou wè l ki t ap fè foto avèk moun ou l te konnen l, bagay, menm ki moun nan ou gen dwa fèk prezante l li, l tou rete l ap pale avè l, nimewo gentan echanje, tou sa, man. Kidonk, man, m ta swete nou evite yon fi ki sou moun, man. Ou konprann mwen, non? Pou pi devan, man, pou nou pa regrèt, bro. Yon fi ki sou moun se yon kansè, man. Setyèm tip de fi pou nou evite, mesye, se yon fanm ki renmen vwayaje, man. Kèlkeswa se vwayaj lokal la oubyen vwayaj entènasyonal, depi w wè moun nan toujou aktif, man, moun nan toujou nan bis, nan avyon, man. Moun nan toujou ap fè antre soti, man, se yon moun pou nou evite, man. Ou konprann mwen, non? Kidonk, man, shit, nou konnen fi, menm ke yo gen kòb, man, yo pa renmen depanse kòb yo, man. Kidonk, si moun nan wè l ap pede fè vwayaj ale retou, man, sèke, man, li gon provider, man, k ap peye tikè sa yo pou li, man, ou konprann mwen, non? A di li gon gason, man, l ap pede al wè nan vil sa yo. Men yon fi ki renmen vwayaje, man, ou wè ki toujou ap poste foto, nan sans, ou men l tèl kote, e ou pa janm ka wè tèt moun, ou pa janm ka wè moun k ap fè foto yo pou li, non, man. Ou konprann mwen, non? Kidonk, man, se yon moun ou sipoze evite depi kounya, paske dans le futur, si ou pa moun sa, man, ou pa ka ofri l sa ankò, man, shit, man. L ap kite w byen rapid, man. Pou l chèche yon lòt pwa, man, yon moun kote l ki ka ofri l bagay sa yo, man. Kidonk, man, yon fi ou wè ki renmen vwayaje anpil, man, ou wè moun nan toujou aktif, man, toujou ap fè foto vakans li, tou sa, man. Kidonk, m ta swete nou evite yo. Uityèm tip de fi pou nou evite, mesye, se yon fi ki toujou ap plenyen sou stati WhatsApp li, Facebook li, de istwa santimantal li, man, de relasyon. Ou wè moun sa toujou ap mete yon ekip de panse, man, ou l soufri, pa gen chans, tout bagay sa yo, man. Mesye, fò n evite tip de moun sa yo. Pa tip de moun sa yo, nan sans yo toujou bezwen afeksyon. Paske lè w gade, man, lè w gade, moun nan gen dwa apèn gen dezèdtan li fin gon diskisyon avèk mennaj li oubyen mari l kèlkonk, man. Epi lè w gade apre yon ti tan, wè moun nan kòmanse moute sou Instagram yo, bagay, man, WhatsApp, pou vin ap plenyen, man, mete stati. E lè w ap plede mete stati konsa, blòdè w gen nan kontak ou, man, ki ap pale avè w deja, ki ap met may sou ou yo, kisa w al fè? Al mande w sa w genyen pandansetan nan moman sa la, man, ou gentan ap pale a mennaj ou, kidonk w al twò pwofite ap pale a misye, w al eksplike l pwoblèm ou, nan sans, pa fanm se yon bèt ki emosyonèl, man, nèg la nan sans ap pwopoze konfòte l, man, kidonk, man, shit. Yon moun wè ki toujou ap fè sa, man, se yon moun ki toujou an mank dafeksyon, yon moun ap chèche afeksyon lòt kote, man. Kidonk, man, se yon moun ki pa ka fè, se yon moun ki pa ka fè menm yon mwa san l pa gon mennaj, man, san l pa an koup, frè. Kidonk, man, se yon fi wè ki toujou ap plenyen, o, kè l brize, bagay, wè l mete yon seri mòd stati, man, kote je l ap koule san, man, shit. Mesye, li t ap ankò mye si n elwanye de tip de fanm sa yo. Nevyèm tip de fi, mesye, pou nou evite, se yon fi ki renmen lajan, e se yon fi ki renmen lajan anpil, anpil, mesye. Kidonk, man, si relasyon nan sans li baze sou lajan, nan sans fi a renmen lajan anpil, man, èske w panse bagay sa ap dire, man? Èske ou menm ou pa ka rive nan yon moman nan sans, man, yo limoje w nan travay ou, man, epi tou, man, ou vin nan sans, man, ou vin pa ka mennen menm tren de vi ou t ap mennen an oparavan? Epi moun sa yo, fò w met nan tèt ou l ap kite w, man. L ap break up avè w, bro. Pou l pran yon moun ki gen pi bon mwayen pase w nan moman, man. Paske, man, fi pa, yo pa, nan sans, anpil nan yo pa panse a lon tèm, man. Yo panse avèk emosyon dans le moment présent, man. Imedyatman, byen rapid, li wè moun nan ka ofri l valiz sa, ou pa t ka ofri li nan moman, l ap kite w, man. Te mèt nan yon semèn, li pa menm panse l p ap panse, non. Nan sans ou gen dwa vin rekipere w apre fayit ou a, non. E nan sans, anpil nan yo san skripil tou, man. Li pral vle tounen avè w. Si si toutfwa relasyon anteryè l la pa mache, man, sa l pou moun, menm moun li te kite w avè l la, li pral vin plenyen nan pye w nan sans pran pòz yo, man. Non men, paske se yon moun ki renmen lajan men, depi ou wè moun nan gentan renmen lajan men, se evite sa byen rapid. Paske yon relasyon ki baze sou lajan men, depi ou pa gen lajan l ap kraze, epi trè senp mesye. Bon, se la m kanpe avèk videyo a mesye, m swete nou renmen l mesye, si nou poko abone, abone mesye, paske gen plis videyo m ap fè ankò nan menm stil sa yo ankò mesye, tchaw.